Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo sa ansanm avèk mwen. Se Yolin Teknoloji ki antre lakay ou avèk menm objektif la, menm detèminasyon an. Detèminasyon nou se enfòme moun konsènan teknoloji. An fason, lè telefòn ou nan men ou pou kapab konnen tout ti detay sou li. Jodi a kisa nou pote pou ou? Anvan nou di w sa nou pote pou ou, n ap mande w si se premye fwa w ap gade videyo sa ou menm, abòne avèk chanèl la. Paske si w pa abòne, w ap an reta. Donk, pandan w ap abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason chak videyo m lage pou Facebook kapab notifye w. Epi, mwen gen paj Facebook mwen ki se Yolin Teknoloji tou. Donk, ladan tou, nou gen tout bagay yo. Nou gen menm bagay sa yo, nou gen videyo, eksetera, k ap ede w. Mande w kapab rejwenn nou sou paj sa, ki se Yolin Teknoloji. Donk, san nou pa kenbe w anpil, kisa nou pote pou ou jounen jodi a, se kijan w kapab sekirize WhatsApp ou. Nou konnen jounen jodi a la, sa trè popilè, kote moun ap pirate WhatsApp moun. Depi moun nan gen nimewo telefòn ou, si ou pa konnen, li fasil pou l pirate WhatsApp ou. Donk, pou enpeche moun nan pirate WhatsApp ou, Yolin Teknoloji pral ede w avèk sa. Donk, kijan ou kapab enpeche moun pirate WhatsApp ou, se sa nou pote pou ou. An nou antre nan WhatsApp rapid pou nou montre w kijan ou kapab enpeche yon moun pirate WhatsApp ou. An nou antre nan WhatsApp. Lè w rive nan WhatsApp la, kounye w fin ouvè WhatsApp, ann ale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Apre 3 ti pwen sa yo, kisa nou pral fè? Ann ale nan paramèt. Konnen telefòn sa k nan men m nan se an fransè li ye, sipò la se an espanyòl li ye, y ap di w ajuste. Kounye a la, kisa w ap fè? An nou antre nan kont. Lè w fin rantre nan kont, w ap wè anlè a i di konfidansyalite, i di sekirite, kounye a w ap ale nan verifikasyon an 2 etap. W ap klike nan twazyèm nan. Kounye a la, i di w, pour vous plus de sécurité, activez les vérifications aux deux étapes. Cela nécessitera un PIN. Sa vle di, w ap gen yon modpas w ap mete pou kapab verifye kont WhatsApp ou. Kounye a, ou menm si w vle aktive, kisa w ap fè la? W ap ale la pou n aktive. Kounye a la, w ap chwazi yon modpas ou menm w ap chonje pou w kapab mete. Bon, pa egzanp, mwen bezwen yon modpas, kisa m ap fè? W ap mete 6 chif jan i di anlè a la. Donk, lè w fin fè sa la, y ap di w pou konfime ankò, w ap remete menm sa w te mete a. W ap mete l 3 fwa. Kounye a la, y ap mande w yon kont. Donk, kont y ap mande w la, ou menm, se ou k ap chwazi ki kont w ap mete. Kounye a, mwen menm, m vle mete yon kont, kisa m ap fè? Kounye a, lè w fin aktive email ou, fin mete yon adrès email ou, w ap wè li parèt konsa, apre sa w ap bay nan terminer. Se sèl sa w ap bezwen pou mete. Kounye a la, w ap wè la i di terminer. Li parèt konsa, sa di ou deja fin aktive WhatsApp ou a. Moun pa ka pirate. Pou yon moun ta pirate WhatsApp ou a, fòk li menm, li ta gen adrès email ou, eksetera. Anvan sa, fòk li ta gen kòd ou sot mete kòm kòd sekrè a. Kòd sekrè a, pa bliye m te montre w kijan se ou menm k ap mete l. Donk, si w bezwen chanje adrès la tou, w kapab chanje. Si w bezwen ajoute yon adrès email ankò, ou kapab fè tout bagay sa yo. Donk, se tout sa nou te pote pou ou. E nou di w mèsi anpil. Ou kapab aprann ansanm avèk nou. Chak fwa ou wè videyo a, ou kapab bay. Wè pa egzanp la, nan WhatsApp mwen, pou m kapab ouvè l la. Bon, ti egzanp, fòk m mete nimewo m te mete a. Ou wè la, WhatsApp la ouvè. Donk, si w pa chonje modpas ou mete a, WhatsApp ou a p ap ouvè. Se sa nou te pote pou ou. Mèsi anpil. Kòmante epi pataje. M ale.